Dans ce grand jour, je voulais faire cette vidéo parce que j'ai assez vu des vidéos des gens qui parlent, des gens qui... Waouh, ça me fait du mal. Et il y a beaucoup de gens que j'ai vu qui disent que pourquoi que moi je suis dans cet état et pourquoi le fils du voisin il est devenu avocat et l'autre est devenu médecin, et moi, qu'est-ce que je veux devenir moi-même? Cette question, ça dépend de vous. Ce que tu veux devenir, ça dépend de vous. Hein? Vous voulez devenir un avocat? Battre, rebattre, combattre. Ce que tu veux devenir, c'est à toi de le voir. La vie ne fait pas de cadeau. Si w vle devni yon avoka, se ou menm ki pou goumen pou yon avoka. Ou vle devni yon medsen, se ou ki pou goumen pou medsen. Ou vle devni rich, se ou ki pou goumen pou rich. Tout bagay yo la deja. Pa gen anyen ki pral vini kòm nouvo, tout la deja. Men, la seule chose, c'est que tu devrais te battre pour ça. Lavi pa fè kado, mon ami. W ap kriye chak jou, w ap bay tèt ou pwoblèm. Jodi an w ap soufri, ou jis anvi tiye tèt ou pou sa. Enben tiye tèt ou non. Bay lavi viktwa sou ou. Mwen menm sa m anvi di w jodi a, jou pa w la rive. Jou pa w la rive, pandan jou pa w la rive, se pa kouche pou kouche nan kabann ou. Anhanhan, jodi lendi, ou kouche nan kabann ou. Dimanch, ou kouche nan kabann ou. Pandan ton jour arrive. Non, tu devrais te battre pour ça. Pandan ke ou poko jwenn travay la, èske ou chache travay deja? Non. Pandan ou bezwen devni avoka, nan ki lekòl dwa ou ale deja? Ou poko ale. Ou vle devni medsen, èske ou ale nan fakilte de medsin? Non. Èske ou goumen pou sa? Ou pa goumen pou sa. Pi gwo parese nan klas la se ou menm, tandike kisa ou bezwen? Ou bezwen yon gwo doktè, ou rayi lòt la paske l vini yon bagay? Non. Tu devrais te battre, mon ami. Il faut payer le prix. A chak bagay ke ou bezwen, fòk ou peye pri a. Menm jan Jezi Kris li menm te vin mouri sou le bwa di kalvè pou nou menm, li peye pri a pou ou. Yo krisifye li, yo bat li, anpil sakrifis sa yo te fè, se jis pou l te peye pri a pou nou. Idèm pou ou menm jodi a, chak sa ke ou vle fè, ou dwe sakrifye pou li. Se pa gade gade sou sa moun ye. Se pa gade sou sa lòt ye, sou sa zanmi ou ye. Chak moun gen pwòp vi pa yo. Sa ka rive mwen menm, mwen zanmi ou, oswa zanmi ou lan ou wè a, li gen yon machin, poutan ou menm ou gen yon bekàn. Pa di paske ou pi gran pase w, li pi gran, ou pi piti, li pi piti pase w, di li pa t sipoze gen machin nan avan w. Non. Ou konn kijan desten l te trase? Non men. Ou wè lòt la li menm li gentan rive nan yon siksè, pa kouri gade sou siksè pa l la ou menm pou presipite pou di waw mwen bezwen rive tou. Non, se pa sa. En en. Vi pa w avèk vi pa l diferan. Desten pa w avèk desten pa l diferan. Mwen menm se te desten pa m pou m te rich, m rich. M goumen pou m rich, m rich. Ou menm tou, desten pa w la li menm li trase deja. Se jis ke ou menm ou sipoze rete nan liy ou an, sipoze goumen e vize sa ou vle a. Gade liy nan. Avèk objektif ou a, epi goumen pou li. Gen moun ki ap viv san objektif. Moun nan li menm li di jodi a m leve, m manje, m bwè dja, m fini. Anyen ankò. Anyen konsa. Epi ou bezwen dis, ou bezwen dat. W ap jwenn moun sa yo, yo menm yo toujou rayi moun pou nenpòt bagay. Paske yo parese. Yo parese, yo pap li, yo pap travay. Ay di moun nan toujou wè de seri de travay li wè ki minè pou l fè, men li bezwen rive nan yon nivo majè. Alò ou vle rive nan majè, tandis ke ou pa kòmanse pa minè. C'est quoi l'histoire? Mwen remèsye w paske w te pran tan w pou te gade videyo sa. Jis yon fason pou w kapab ede nou, al abòne ansanm avèk chanèl YouTube nou an ki se Juno One Officiel e paj Facebook la ki se Juno Haiti. Mèsi! Tchaw!